M pa ka kanpe pou 20, 30 nèg deside yo di se yo ki pou dirije yon peyi ke nou te banm dirije. Se nou ki te banm dirije l. Ebyen, sa vle di, se sa k mennen m la. M pa konn. Bonjou, bonswa, bon aprèmidi a tout moun k ap gade e tande videyo sa. Sa depan de ki kote ke w ap viv e non pa mwen se Theodore. E nan videyo sa m pral moutre w kòman prezidan Jovenel Moïse te vle chanje sistèm nan, men malerezman sistèm nan gentan manje misye avan. Silteplè pa deplase paske m ap retounen ankò nan yon lòt ti moman. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan se non bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre 4 an, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l, se paske s on sistèm ki konstwi. E se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jisk ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803. An oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otwoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo, nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan, men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 katrèdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye. Li vin di nou konsa ke solèy la, n ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, 1 milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo. Prezidan sa a vin di nou mesye mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt, baraj Maryon k pral inogire la a le premye me, E baraj Latànri k ap konstwi jodi a moun Malfeti ki te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a? Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, Ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, on sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, bon m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda? Se on ti rès manda? Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda? Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, Mwen te di o kòmansman etè lapawòl, lapawòl etè avèk Dye, e lapawòl etè Dye. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se li yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa k sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a, se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou, poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn, m deside pale avè w maten an. Oligak kòwonpi sa k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè, ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan k grate w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank, oubyen ede moun nan òfelina avèk li, oubyen ede konstwi lekòl, pase si l grate w, ou wè kote k pa, lè w grate kote k pa grate w, sa l fè? Enben oke. Lajan sa a, si w pa chèche yon jan pou w rete trankil avèk li, pita ka pi tris. Paske pèp sa a, lè l pran desizyon, li ban m pouvwa, mwen fè katran, si nou swiv, m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo, m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo, zye pèp sa m ap ouvè, gaz ou te konn vann lontan, leta pa t konn pri l la, m ap pale avè w. Ou leta pa t konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladan l, apati de mwa me 2020 an, Leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa. M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w, fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye. Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017. Sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4 G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4 G. Non, nou konn sa k 4 G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4 G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4 G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3 G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4 G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fenk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola. M di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4 G a? M di misye, sa k 4 G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4 G a? Kounye a, li di m 4 G se katriyèm jenerasyon. M di, a se vre? Oke. Monchè, se 70 milyon dola yo ofri pou li. 4 G k te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4 G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi, li vin di m 4 G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di e fout, gade yon 4 G k vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4 G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase, afè 4 G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, w ap, èske w ap kite tout peyi a boule nèt oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye ban m di w byen. M di misye w konn, m di misye w konn kilè m prale, li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! 4 G a. Retounen, pèp la, ouvè zòrèy nou, nou nan 4 G a. 4 G. 4 G soti nan 10 milyon, 4 G tonbe nan 70 milyon, 4 G vin nan 150 milyon. Kounye a, m vin di bon, 4 G, jan bagay la ye a la a, m tande fò m ale, men anvan m ale, ban m mete yon kontwòl. Minis travo piblik la, retire mask la nan figi w pou yo wè w. Fò yo wè w, kanpe pou yo wè w. Kanpe! Kanpe pou yo wè w. Beni. Kounye a towo sa a, fò n pa bliye 4 G a, se sou kont misye li ye wi 4 G a, se sou kont travo piblik, mèsi minis. Towo sa a, m di misye, men lè, piga nou bliye, Jojo se yon moun ki renmen travay a moun ki konnen anpil. Kounye a sa m fè, m rele yon seri de gwo ekspè, m fè yo vin ban m yon konsiltasyon sou 4 G. Lè yo vin ban m konsiltasyon, yo di m 4 G a pi piti kòb pou 4 G a ban m se 350 milyon dola. M di oh! 4 G, 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon, kounye a se 350 milyon. Kounye a m di eksplike m byen. Yo di m 4 G a se yon kontra ki la pou siyen pou 15 an. Sa vle di se yon kontra ou menm kòm prezidan w ap siyen pou 15 an. Anndan 4 G a, nou sonje ke ansyen prezidan te gen yon pwogram li te vin avèk li, ki te rele PSUGO ki pran 5 santim m kwè sou chak apèl telefonik. Nou konn sa. Mentnan, mwen menm pandan m prezidan an, mwen voye dosye sa a nan, ouvè zòrèy nou, m di nou wi, mwen voye dosye sa a nan palman an. Senkantyèm lejislati a vote lwa sou Fon Nasyonal Edikasyon an. Tande byen, FNE a kounye a, anndan 4 G a tou, paske li menm li gon kòb ladann. Kounye a menm kote a, yo fin ban m tout dokimantasyon mwen. Mwen gen yon konseye, konseye a fin di m men men de twa. M rele minis lan, m di minis, rele direktè jeneral Conatel la, nou pral detaye 4G a. Lè m fin detaye 4G a nèt, m rive nan 407 milyon dola. Nou siyen 4G a pou 15 an pou 407 milyon dola. Anndan 407 milyon dola a, gen 150 milyon dola ki pou FNE. Lise sa a ke majistra a sot pale a, se nan kòb sa a li pral, li, sa vle di, yo pral mete l sou li pou rekonstwi l paske rès kòb ki te gen nan palman an, kòb la se 1 milya de goud, 1 milya 200 milyon de goud. Sa vle di m vle fè, men ki kantite teren sa ye? Ok, li ase. Sa vle di nou bezwen fè yon gwo lise de referans, se nan rès kòb FNE a nou pral pran pou nou mete ladan l. Sa vle di, mwen eksplike nou tou sa. Mwen eksplike nou tou sa pou ki sa? Se pou nou konprann pèsekisyon ke yon prezidan ap sibi, enstabilite politik peyi a nou wè k ap boule, k pa janm ka poze a. Se pou nou konn pou ki sa l pa ka poze, pou ki sa ke peyi a p ap janm gen lapè toutetan oligak kòwonpi sa yo pa vle. Men nou wè, men nou konprann sa, sa nou repete, sa se yon bèl bagay. Repete. Bon, la sou pwen sa, sou pwen sa, m byen kontan nou vin sou li. Men sonje m pale de yon sistèm peze souse, pa vre? Sonje sa? Sistèm peze souse sa, kiyès ki, sa l kontwole anvan si nou konnen? Nou pa konn kisa l kontwole? Sistèm peze souse a li kontwole Leta. Sa vle di, lè gon sistèm ki kontwole Leta, mwen menm kòm chèf deta, gen desizyon w pran, ou prèske, paske fò n pa bliye, se lalwa, en. Lalwa di gen 3 pouvwa. Gen pouvwa egzekitif, gen pouvwa lejislatif, gen pouvwa jidisyè. Ou konn lè nou di mare yo a kiyès ki pou mare yo? Kiyès ki pou mare yo? Ki pouvwa? Ki pouvwa? Ah bon. M ta swete ke pouvwa jidisyè a tande m la. Ki pouvwa k pou mare yo? Ah bon. Sa vle di lè gon desizyon, fò n pa bliye, nan nivo pouvwa egzekitif la, se minis jistis la avèk komisè gouvènman k avè w. Men lè w met laksyon piblik an mouvman, ou fin fè tout chèf dakizasyon, ou transfere dosye a bay on jij denstriksyon, rès la nan men lajistis. Sa vle di si lajistis pa fè travay li, a se moman la, ou tonbe nan sa ki rele enpinite. Se pou sa, mwen rakonte nou tou sa, se pou m montre nou nan ki batay ke m antre a. Se pa nan yon goumen piti, nan yon goumen kont yon gwoup moun ki deside yo menm se yo k Ayisyen. Nan goumen kont yon gwoup moun ki deside yo menm se yo ki al lekòl, se yo ki sivilize, se yo k moun an jeneral. E se pou sa m di nou jodi a, m pran desizyon pou m vin di nou, nou menm, se nou menm ki moun, se nou menm k Ayisyen, paske se nou menm ki sot nan rasin peyi a. Mentnan, pandan m fin pale de sistèm sa a, sistèm sa a fò n pa bliye, se yon sistèm ki gen mèt, li gen gadyen, li gen eritye, li gen bouwo e l gen viktim. Kisa n ye de sistèm nan? A bon. Kisa n ye? Bon. Sa vle di, nou viktim sistèm nan, se pou sa w wè nou pa gen wout, nou pa gen dlo, nou pa gen kouran, nou pa gen lekòl, nou pa gen lopital, nou pa gen travay, nou pa gen opòtinite pa ka kreye nan peyi a. Sa vle di pou n jwenn bagay sa yo, se kisa pou n fè? Fò n kraze sistèm sa a. E sèl jan pou l kraze, sèl jan pou l kraze, fòk gen moun ki gen kouraj ak detèminasyon pou l kraze. Se pa yon sistèm ke w ka kanpe, ou ka gade l. Si w gade l, ou wè sistèm sa a, depi w gade l nan je l, li fè w grimas. Li fè w pè. Fòk gon moun ki te monte prezidan, ki te di sistèm nan, madigra m pa pè w se moun ou ye. E mwen m tou di sistèm sa a. Jodi a desizyon m pran, nou wè kòman m te kòmanse. M di m ap kraze l la. Sonje sa m di sistèm nan genyen. Li gen gadyen, li gen mèt, li gen eritye, li gen bouwo, li gen viktim. Si nou menm nou viktim, kiyès ki bouwo yo? Kiyès ki bouwo yo? Enben, ban m ban nou byen. Bouwo sistèm nan, se de moun, gen bouwo, tande byen sa m ap di nou wi, gen bouwo ki volontè, gen bouwo envolontè. Sa vle di, gen de moun oubyen gen bouwo konsyan, pou nou konprann li pi byen. Gen bouwo ki enkonsyan. Bouwo ki konsyan yo, tande byen, se bouwo lè yo mache devan nou yo vin pran pouvwa nan men nou. Paske sa pou n pa janm bliye. Nou wè m vin la jodi a m ap pale, gade ki kantite sekirite ki vin ak mwen, pa vre? Gade ki kantite machin ki vin la. Sa vle di, kiyès ki mete m kote m ye a? Nou menm. Nou menm ki mete m la. Men si nou mete m la avèk kat elektoral nou an, kòman fè jodi a, lè m fin pran l nan men nou, lè m ale, m rive Pòtoprens, epi m bliye nou? Jodi a, m wè yon ti jwèt k ap pase nan peyi a, se yon ti jwèt m renmen wi, tande. Gon gwoup nèg ki gen 30 an depi pouvwa nan men yo, pa vre? Apre 30 an, jodi a, alò, anvan m pale, m tou pwofite salye frè m ak sè m yo nan Nòdès ki nan opozisyon an. M renmen yo anpil. Yo konnen ke m pa konn fache a pèsonn. Mes frères de l'opposition, je vous adore, je vous aime tous. Yo konnen m pa janm nan kont a pèsonn. M pa nan kont. Nan, a. Sa tande byen sa m di nou. Se nan demokrasi nou ye. Tande, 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 tande byen. Nan demokrasi, pa gen pouvwa san opozisyon. Pa gen opozisyon san pouvwa. Pou ki moun k ap di nou sa? Se nan, tande, on sèl bagay. On sèl bagay, lè on nèg chwazi, lè on nèg chwazi pou kraze, pou brize, pou boule, sa se zafè pa w. Men mwen menm mwen konnen pa gen demokrasi san pouvwa, pa gen demokrasi san opozisyon. Sa vle di, m salye tout manm opozisyon nan Nòdès yo nèt. M renmen yo. Men menm sa m vle di yo, m vle di yo jodi a. M vle di yo jodi a, apre 30 an, kote yo te ye ki fè Karis pa t gen rezo elektrik? Apre 30 an, kote yo te ye ki fè Monben Kwochi pa t gen kouran? Apre 30 an, mwen vle mande yo kote yo te ye ki fè Kapoti pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Montòganize pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Fòlibète pa t gen kouran? Kote yo te ye ki fè Wanament pa t gen kouran? Se kesyon sa m vin poze frè m, sè m ki nan opozisyon nan Nòdès yo. Sa vle di jodi a, sa m ap mande nou, m vle di nou kote nou te ye ki fè larivyè Maryo ki t ap inonde moun Malfeti, t ap inonde yo chak ane. Kote nou te ye, mesye dam? Kote nou te ye? Jodi a, se mwen k la, nou pa kontan, sispann kraze, sispann brize, sispann boule, vin jwenn mwen nan limen peyi a. Se limen n ap limen l. Nou pa konn kraze, nou pa konn brize, nou konn konstwi, nou konn limen. Vin jwenn mwen nan konstwi, nan limen an.